Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Mwen vin fè ti videyo sa paske nou nan moman la gen anpil excitement, gen anpil rezon pou nou gen kè kontan. Epi tout kè kontan sa yo, yo gen yon sinifikasyon dèyè yo. E gen nan nou ki konprann sa k ap fèt la, men gen nan nou tou ki yon ti jan confuse. Alò m ta renmen pataje de twa pwen avèk nou. Nan moman la, Ayiti, nou gon enèji, nou gon enèji k ap degaje an favè nou. E tout enèji sa yo se yon bann siy ke zansèt nou yo voye ban nou. Ok? Ke zansèt nou yo voye ban nou pou di nou konsa ke nou sou wout, nou sou bon chimen an. Sa vle di ke se yon siy ke pòt la ouvè, nou gen pou nou jis fonse, pouse epi pou nou rive kote nou prale a. Men, tankou nan moman la, seleksyon ayisyèn nan, 18 novanm 2025, chanpyon, kalifye pou koup mondyal. Epi nou ka wè ke pandan nou fèk gon Melissa k sot detwi Jamaica, nou gon Miss Melissa k ap fè koze, k ap fè koze, e tout enèji sa se yon bon sinyal. Gon bagay, gon enèji, gon enèji k ap degaje an favè nou kounya. Men, piga nou panse se sa sèlman, paske moun sa yo, ke l te ekip nasyonal la, kèlkeswa moun ki fè yon bagay mondyalman ki reprezante nou, ki fè fyète nou, se yon siy li ye. Men nou menm, nou gen yon travay pou nou kontinye fèt. Sa se yon evènman. Nou genyen kòmsi woutin nou de chak jou ki se yon defi, ki se yon challenge. Li mande responsablite pa nou tou. Nou menm tou nou dwe konbat, nou dwe batay chak jou ki ret, ki mete. Se pa jis pandan moman sa yo, se menm jan nou toujou gen yon bann Ayisyen, santiman ayisyen e patriyotik lan se toujou premye janvye, se toujou 18 me, se toujou jou bagay ki gon evènman. Li pa sipoze konsa. Paske nou nan yon tan la, se chak jou nou gon defi, chak jou nou gon danje ki pandje sou tèt nou paske nou se Ayisyen. Chak jou nou gon danje, nou gon defi. Se kòmsi n ap peye, n ap peye on, n ap peye, kòman m te ka di sa? N ap, je sais pas comment dire. Se kòmsi n ap peye on fado, on kalamite n ap pote. Sa vle di ke nou dwe batay chak jou. Sa yo fè an, nou pa ka lage tout bagay yo sou Miss Haiti, nou pa ka lage tout bagay yo sou seleksyon ayisyèn nan sèlman. Non, nou menm tou nou gen pou n kontinye batay. Nou gen pou n kontinye batay kont tout enjistis k ap pase nan peyi an. Nan moman sa la, si n ap batay, si nou te kòmsi aktiv, nou t ap konprann pou nou pran bon sans nou pou nou reflechi. Paske jwèt y ap fè avè nou an, y ap pase nou nan farin. Moun yo di nou ki gang yo, yo gang tou, men pa se sa, se pa sèl gang ki genyen. Moun ki itilize mikwo yo kòm yon zam pou yo fè fòtin yo, epi y ap mete nou nan erè, y ap travay pou sistèm nan, se yon batay li ye tou. Se pou nou batay kont moun k ap achte tout malpwòprete nan peyi etranje pote ban nou, epi nou menm nou vire do bay kilti, bay kilti, e bay kiltive. Tout sa se yon batay li ye tou. Li mande pou nou batay. Nou gen pou nou batay kont edikasyon sistèm nou gen nan peyi an, k ap kreye yon bann sitwayen, yon bann sitwayen pèpè, yon bann sitwayen rabi, entèlektyèl rabi, yon bann sitwayen ki rayi peyi yo. Tout sa fò nou batay kont yo. Nou gen pou nou batay tou kont sektè relijye yo, legliz yo, vye relijyon k ap pote yon bann vye doktrin, ki ap, alo, ki ap pote yon bann vye doktrin, yon bann vye ideyoloji, yon bann vye filozofi ki ap kreye divizyon e menm pwomote yon tip de jenosid nan peyi an pa rapò avèk yon lòt gwoup. Tout sa se yon batay li ye pou nou de chak jou. Tout sa se yon lit li ye. Timoun nou yo, timoun nou yo, avni yo gache. Nou gon sosyete ki nan salte sèlman. Nou gon sosyete ki nan fènwa sèlman. Kisa n ap fè avèk sa? Nou genyen yon pèp de jou an jou k ap pati nan peyi etranje. E pati nan peyi etranje vin tèlman danjere. Pandan n ap pale de ògàn, trafik ògàn, kounye a tou yo gen dwa ofri w pati, pati w pati an, ou vin tonbe nan yon tip de ògàn trafikan, trafik imen. Gon bann bagay k ap pase. Gen yon bann bagay ki kont nou, nou dwe kanpe, nou dwe batay. Pandan moman sa la, lanati ap voye tout enèji sa yo ban nou, nou menm tou se pou nou itilize tout bon sans nou, pou nou itilize tout entèlijans nou, ok? Fon ti kalme nou, pa kite se medya k ap ban nou tout bagay. Jan m di nou an, medya se on zouti ke sistèm nan itilize pou fè travay li, pou fè nou kwè sa yo vle nou kwè a, pandansetan y ap regle yon lòt bagay. Nou gen twòp trèt nan mitan nou. Nou gen twòp trèt nan mitan nou. Li lè pou nou ka ouvè je nou. Wi, se sè ke tout bagay pwal devwale. Pa gen anyen k ap rete sekrè. Tout moun ap ekspoze, se vre. Men nou menm tou, nou gen on devwa, nou gen on travay pou nou fè. Ok? So, m ta swete nou pa kite ti moman sa yo sèlman, se yon ti moman ki la, men aprè moman sa yo pa la, kisa k ap pase? Non, nou gen yon konba, nou gen yon lit devan nou toujou, e li prale jiskobou. So, menm aprè moman sa yo on ti jan kalme, nou menm tou fò nou kontinye batay, ok? Paske nou jwenn tout siy, nou jwenn tout sinyal ki genyen. Nou gon lòt batay ankò nan peyi an pou nou fè, kont Ayisyen k ap krache sou zansèt nou yo. Kèlkeswa nan sektè, nan domèn, ideyoloji, filozofi kote yo soti avèk konsèp sa pou krache sou zansèt nou yo, fò nou kanpe kont sa. Paske on moun ki krache sou zansèt nou yo, se yon trèt a la nasyon l ye. Ok? Alò, se poutèt sa m di nou pral rive yon kote ke nou nan tan, m ap toujou di l, ban m redi l ankò, ban m raple nou ankò. Nou nan tan Aquarius, nou nan tan de verite, nou nan tan de limyè, nou nan tan de enfòmasyon, nou nan tan de jistis, nou nan tan de vanjans, revanj e kama. Nou nan tan kote tout manti ap ekspoze, tout verite ap devwale. Nou nan tan kote vwal la pa la ankò. Nou nan tan kote tout doktrin, vye bagay yo te fè nou kwè, yo ekspire. Nou nan tan sa. Nou nan tan kote nou pral wè ke nou an kontradiksyon avèk tèt nou. Anpil nan nou, kèlkeswa sa n ap pratike an, se toujou zam ènmi yo ki nan men nou. Se kòmsi nou gen yon kouto nan men nou ki dekore, n ap ponyade Ayiti, epi n ap di se yon lòt moun k ap ponyade Ayiti. Pandansetan, se avèk ideyoloji nou yo, vye doktrin nou yo. So, nan peyi an, Ayisyen k ap krache sou zansèt nou yo, deyò kou anndan peyi an. Son, kòman m te ka di sa, son trèt, trèt li ye, on trèt a la nasyon. Fò n kòmanse ouvè bouch nou, an nou, pou nou pa bay manti. Fòk nou antre nan yon moman pou nou pran konsyans, pou nou antre nan transparans, pou nou ka fè fas avè verite. Mwen di nou sa ankò, gen yon netwayaj, gen yon triyaj, gen yon seleksyon, gen yon separasyon k ap fèt. L ap fèt deja paske planèt la deja kòmanse fè l deja, ok? Se entansyon nou, enèji nou, vibrasyon nou ki pral detèmine de tip de sitwayen ke nou ye, ok? Alò, mwen swete, mon Dieu, mwen swete nou pa fèmen je nou sou dosye sa yo paske gen anpil, gen anpil dosye, gen anpil dosye, ok? E jan m di an, nou tout ki deyò peyi an, nou tout ki deyò peyi an, ke nou vle, ke nou pa t vle, n ap gen pou nou wè tout lwa imigrasyon ap chanje mondyalman, ok? Lè nou panse nou pral pran refij yon lòt kote, lwa ap chanje. Lè nou panse nou pral tèl kote, non. Panse a lakay nou, paske nou rive nan tan sa. Nou rive nan tan sa. Panse a lakay nou. Panse a lakay nou. Panse a lakay nou. Se pa pou san rezon, ok? Se pa pou san rezon. E jan nou di an, pa rapò avèk enèji, entansyon nou, nou p ap ka fè tranzisyon sa a. Anpil moun p ap ka fè l. Nou menm ki nan enèji de negativite, nou nan enèji de tout sa ki mal, nou p ap ka fè tranzisyon sa a. Separasyon ap fèt e netwayaj ap fèt. Pa gen ankenn, kòman m te ka di, pami diri, ti wòch goute grès, p ap genyen sa. P ap genyen sa. Antouka, mwen konnen semèn sa gen anpil aktyalite, gen anpil siy. Sa pral depan a ki je n ap gade bagay. Si se avèk twazyèm je nou, n ap wè l. Men si se jis n ap gade l konsa, n ap jis gade l, men nou p ap wè l. Men si nou ouvè twazyèm je nou, n ap konprann ke siy, tout siy ke planèt la, zansèt nou yo ap voye ban nou nan moman sa, antanke Ayisyen, pou di nou ke yo nan batay la e viktwa nou garanti, men piga nou dekouraje. Jan m di nou an, kèlkeswa le ou la fason, viktwa fèt kanmenm, n ap pote viktwa kanmenm, ok? Paske nou nan tan sa, nou nan tan sa. Gen anpil jistis, si n ap konte sou sistèm nou gen la, nou p ap jwenn jistis yo vre. Nou p ap jwenn jistis yo vre. Gen anpil moun, gade, y ap blanchi yo. Men difèt ke nou nan tan sa, nou pral wè tout bagay. Ou wè nan moman sa la, si nou wè nan America, m ap toujou ban nou yon ti egzanp paske m konnen nou kwè nan America anpil, anpil nan nou enspire de America. Ou wè nan moman sa la, gon dosye The Epstein Files ki deyò an, dosye Epstein, whatever, jan, Epstein, yeah, Epstein, dosye Epstein nan. Ou wè jan tout moun ap tann, ap tann, tout moun ap chofe, chofe. Dosye, gen anpil dosye nan peyi nou an, bagay ògàn sa, li pi mal ke dosye sa. Paske li gen anpil lòt bagay dèyè l. Pandan nou menm nou di konsa se jis ògàn, men gen plis bagay pou nou konprann. Non sèlman poukisa gen anpil moun k ap pèdi nan peyi an, bagay trafik ògàn sa la lontan, e poukisa yo vize se ògàn ayisyen anpil fwa, pou anpil rezon, pa sèlman kòmsi vann pou bagay medikal sèlman, gen lajan ladan l, men pou anpil sakrifis. Pa bliye, Ayiti, nou menm Ayisyen, bloodline nou, nou se the gatekeeper. Ok, m bay entèdisyon pou gatekeeper an, yon lòt lè m a ban nou l. Sa vle di, dosye nou plis ke sa nou panse. Se petèt sa m di, reveye nou. Piga nou ap pede jwe. Piga nou ap kite kòmsi yon bòl manje pran nanm nou. Piga nou kite yon fèy, ti fèy dola pran nanm nou. Epi nou, pou nou rate tout bagay. Ouvè je nou. Se tan pou nou pran konsyans. Si nou te konn pran sa alalejè, kounye a se moman pou nou kòmsi frape pye nou atè e pou nou di non. Fò nou konnen sa k ap pase, fò nou kreye demen nou, epi n ap batay, n ap refè batay la ankò. Paske zansèt nou yo gentan ban nou siy, viktwa ap toujou pou nou, viktwa nou garanti. Men se jis ke fò n konnen kiyès nou ye, fò nou konnen entegrite nou, dinyite nou, fò nou konnen pran karaktè nou, kanpe à la manière de nos ancêtres. Men kle a, nos ancêtres, se pi bèl egzanp, pi bèl sous denspirasyon ke nou ka gen.